Poutan se yon moun ki rele Ti Jan ki pran yon kouto ki koupe gòjèt li. Epi l di moun ki va tranpe dwèt nan san m nan, fè yon kwa nan fon w, e lè blan vin goumen avè w, li va wè zonbi m ap goumen avè yo. 13, Nòman Lemedi t al achte pyebwa sa yo rele kayimitye, sitwonye, yo al achte yo pou yo vin plante l nan zòn nan ki rele Mòn Wouj. E se li menm ki va bay forè sa a. E se kayimit yo te plante a ki pral pote non. Nan lang fon, kayimit vle di kayiman. Se pou sa yo di Bwa Kayiman, kote gen anpil pye kayimit. Men gen moun ki di non, Boukman te abite nan zòn nan, se sa k fè yo rele l Bwa Kayiman. Gen moun ki di non, Manbo Inan te abite nan zòn nan, se sa k fè yo rele l Bwa Kayiman. Men non se Kayimitye yo ki te la, nan lang fon yo rele yo Kayiman. E se sa k fè yo rele Bwa Kayiman. Nou tande zòn nan te rele Mòn Wouj. Mòn Wouj. Se paske nan goumen an, te gen anpil san moun ki koule, la a yo pral rele l Mòn Wouj. Men lakou Ti Pen an menm, avèk lakou Nòman Lemedi a, se la menm ki rele Bwa Kayiman an. E se la gwo batay sa a fèt nan forè a. On batay pou gen libète. On batay ki pral pwovoke 22 dawout 1791, soulèvman jeneral dè esklav an Ayiti. Jodi a, èske n ap swiv menm wout esklav yo? Èske n ap swiv wout Boukman yo? N ap fè menm politik avè yo? Nou wè Bwa Kayiman an o pwendvi espirityèl. Nou wè la spirityalite a, Boukman te genyen l. Se chante sa nou sot chante la. Li di l nonmen non nou, li pa detounen nou. Papa Boukman te mande Bondye ki anlè a, ki wè mal blan yo ap fè nou, ki blan sa yo ki wè dlo nan je nou, e Bondye pa nou an, yo menm yo pa wè dlo nan je. E jodi a, se blan ankò ki mete dlo nan je nou. Men se pa tout blan, atansyon. Se pa tout blan ki pa vle wè Ayiti. Se pa tout blan ki bay Ayisyen yo zam pou y ap goumen. Se yon ti klan. Se yon ti klan blan ki bay Ayisyen yo zam pou y ap goumen kont yo. Aprè konbinezon ki fèt nan lekòl yo fè pou nou an. Konkòda ba yo lòd pou yo fè yon lekòl pou nou. Yon lekòl franse, e nou pa janm konn pale franse. Tout moun nan peyi a, 99 pousan moun pale kreyòl, 100 pousan menm. Tout moun konn ekri kreyòl. Men lè w ap vin pale franse, m pa kwè moun yo fin konprann. E menm moun ki konn pale franse, yo pa konprann franse a. Paske sa n ap di jodi a, chak tan chanje an Frans. Peyi anglofòn yo, se chak tan yo chanje lang yo. Yo gen yon vèb ki vini, vèb yo a chanje. Sa w ap di a, yo pa menm tande w menm ankò. Sètadi, yon pèp k ap enstwi nan lang yon lòt moun, e l pa ka pale lang nan, se yon pèp ki kondane a mò. Yon pèp ki pa kwè nan kilti l, se yon machin k ap kouri pa gen limyè. Yon pèp ki pa kwè nan listwa l, se yon pyebwa tout fèy yo koupe e pyebwa a rasin yo sèch. Se pou sa yo di chak pèp gen non yo. Chak pèp gen tè yo. Chak pèp gen istwa yo. Chak pèp gen kilti yo. Chak pèp gen lang yo. Chak pèp gen drapo yo. Nou pa kapab pran pa ameriken an pou nou di se ameriken nou ye, non. Yè, yo te envite nou yè nan kolèj, inivèsite Gérard Gourgue te envite nou yè. Paske yo ta pral bay pachemen avèk elèv nan jiri yo ki t ap diplome avèk ekonomis yo. Lè nou rive, sa nou te wè? Nou te wè moun ki t ap entèprete chante yo, se te chante amerikèn yo. Pa t gen chante wawa, ni azò, ni konpa, ni ti kòn, ni okenn bagay ayisyen pa t ladan l. E tout moun yo t ap pale an franse, e moun ki te bay kòb yo pou timoun yo diplome sa yo, Se te moun ki t ap pale kreyòl. Tout te chita la, yo pa tande sa moun yo ap di. Yo chita, manman ap chita. Manman, ou ka konprann, manman m al pot panye sou tèt li. Pou l voye m lekòl, pou m fini, pou m al nan inivèsite. Kounye a, lè yo vini, yo pa di anyen pou l konprann. Manman pa konprann anyen, papa pa konprann anyen, frè pa konprann anyen. Alafen yo menm yo fè kont lapsis pa yo nan sa y ap di. Paske yo pa konn pale franse tou. Nou konprann? Alò la, jodi a, si nou pa tounen nan lang lakay nou an, nan lang ayisyen an, gon sèl moun anndan peyi a, yon ti gwoup moun ki pale lang kreyòl la byen. E l kenbe lang King Kongo a lakay li, se ongan. Hongan. Li di, Djò mi wa zan ye, ayizan dole, vodou la sou do m, dose mi wa, danbala dose do mi wa ye, ayida dose do mi wa ye, vodou la sou do m, vèvè la sou do m, dose mi wa, djò, djò, ekri DIOR, sa vle di pwoteje. Pa gen moun Ayiti ki t al lekòl, ki fini nan inivèsite yo, ki ka di anyen nan lang zansèt nou yo. M pa konprann. Nou remèt yon gwoup moun ki rele wongan tout sa peyi a genyen kòm zam. Nou remèt li kilti, nou remèt li istwa, nou remèt li tradisyon, nou remèt li mès. Tandiske nou di vodouyizan se lougawou. Mwen konprann. Poukisa n achte vyann kochon santi nan mache yo, nou mete yo nan manje, lè nou manje nou di nou niche dwèt nou? E vyann nan santi. Se yon tradisyon ayisyèn, paske pa t gen frijidè pou yo te mete vyann yo, pou yo konsève yo, yo te fè yo pouri. E lè l pouri a, l gou nan bouch ou, se tradisyon ayisyen. Poukisa w renmen manje diri ak kokoye sòs pwa? Tradisyon ayisyen. Ou renmen l. Pi gwo tradisyon nou genyen, n al sou yon pye bwa, nou fin manje mango kont nou, nou pran fèy mango epi nou siye dèyè nou. Nou fin fè afè nou, nou siye dèyè nou. Pa vre? Nou se sèl pèp nan mond lan, nou mèt bèl, nou desann kilòt nou nenpòt kote nou pipi. Lòt nasyon an, si l fè l, pousyè ap vole nan vajen li, l ap malad. E nou menm non. Sa pa rive. Se sèl fanm ayisyen ki leve kilòt li pise kote l vle, okenn bagay p ap rive l. E tout lòt nasyon, si l desann kilòt li pipi la, l ap fè yon enfeksyon ki vrèman ka pote l ale anba tè. Se pou montre nou se yon pèp ki gen rezistans nan tout fòm. Jodi a nan seremoni Bwa Kayiman, nou wè kijan seremoni Bwa Kayiman ye. Seremoni Bwa Kayiman, li bay nesans a Nasyonzini. Seremoni Bwa Kayiman, li bay nesans avèk l'OEA. Seremoni Bwa Kayiman, li bay nesans avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Yo vin konprann, yo di, oh, si ti gwoup moun sòt sa yo arive fè 14 dawout, 22 dawout 1791, jodi a kisa pou nou fè? Yo kòmanse ap monte tout zòn yo, yo kòmanse ap prepare l'OEA, yo pran moun nan tout kote yo ap mete, Nasyonzini, eksetera. Sètadi seremoni Bwa Kayiman an, li kale je Nasyonzini pou l montre l kisa nou menm nou vo. Sètadi, si seremoni Bwa Kayiman an te fè tout travay sa yo, nou menm jenès la jodi a, kisa n ap fè? Granmoun ki la yo, kisa n ap fè? Trè byento, mwen menm m pral vwayaje nan mond dè mò. Se ou menm, ou prale tou. Men pitit pa w, èske l dwe rete la pou l pa konn sa k ap pase nan peyi sa a? Se sèl lakou yo ki kapab pale nou sa k t ap pase ladan yo. Desalin, Tousen, Petyon. Desalin se te premye ongan nan ongan ki te patisipe nan Bwa Kayiman yo. Premye hongan. Lè n ap chache defini hongan, li ekri HOUN, hon, epi gan, GAN. Hon ki vle di espri, gan, geri. Hongan menm se lespri gerisè. Sètadi Desalin se inisye l te inisye nan vodou a ki fè l te dirije peyi sa a. Boukman se te yon ongan medsen fèy. E Boukman te kwè nan libète, li te kwè nan lavi, li te kwè nan lanmou, nan renmen. Èske jodi a Ayiti gen lavi, gen lanmou, gen renmen? M pa kwè. Kote ke nou konnen frè pa vle wè frè, sè pa vle wè sè, madanm pa vle wè pitit, paske yo divize lafanmi an tout antye. Yon Bwa Kayiman, yon lòt istwa. Paske lòt moun yo ki te ekri pou nou an, premye moun ki ekri sou istwa yo, se te Senmeri. Senmeri ekri sou istwa Ayiti. pou l ap esplike kòman ke seremoni Bwa Kayiman, yo t ap manje moun. Poutan se yon moun ki rele Ti Jan ki pran yon kouto, ki koupe gòjèt li. Epi l di moun ki va tranpe dwèt nan san m nan, fè yon kwa nan fon w, e lè blan vin goumen avè w, li va wè zonbi m ap goumen avè yo. Sètadi li menm li bay lavi li. Epi kounye a w vle m kwè nan Jezi Kris ki bay lavi pou mwen? Mwen pa di non. Men Jezi Kris se premye moun ki lapide pèp ayisyen. Paske se li k voye krisyanis yo antre ann Ayiti avèk Bib. Yo vin di si nou pa aksepte l, n ap mouri nan lesklavaj. Jiskaprezan m pa gen pwoblèm avè l. Paske li menm tou, li pèmèt nou egziste tou. Kijan? Se paske Jezi Kris te vin mouri pou nou, li tounen lwa, li monte anlè a, yo konsidere l kòm yon lwa, paske yo di l al chita kot Papa l. Tout moun konnen pa gen yon moun k ap mouri ann Ayiti k ka monte anlè a kot Papa l. Ni an Palestin. Tout moun konnen depi w mouri, ou mouri. Men espri w kapab ale. Se pou sa nou menm vodouyizan tou lè nou mouri, espri nou kapab ale anba dlo. E la nou respekte konsèp Jezi Kris la, ki se yon filozofi. Li vini avèk yon Bib, nou respekte Bib la tou. Nou di Bib la menm, se kilti mondyal. Paske anndan Bib la, nou wè pou nou pa touye, nou wè pou nou renmen, eksetera. Nou respekte Bib la. Men yo menm yo pa respekte tradisyon nou an. Kòman w vle mwen se ongan pou m fè yon bagay anndan vodou a, fòk se mande pou m al mande otorizasyon. E se mwen ki bay peyi sa a libète a, alatèt. Paske m te devan, tout lòt yo dèyè. Se vodouyizan ki te devan, lòt yo te dèyè. E jodi a, legliz katolik genyen tout privilèj. Yo ap touche. Yo gen machin. Yo gen bèl kay. Yo gen tè. Yo fè lekòl. Yo fè edikasyon nou. Yo fè antèman. Yo fè batèm. Yo fè maryaj. Epi se nou menm vodouyizan k responsab jodi a. Se nou k koz Ayiti eta l ye a. Nou pa janm patisipe nan anyen. Nou pa gen yon plas nan leta. Menm lekòl yo pa t vle nou ale. Se kounye a nou kòmanse pral lekòl. Vodouyizan pa konn li, li pa konn ekri, men l konn istwa l. Se lakay li sa te fèt. Li tande l de zòrèy. Pase vodou se vizyèl, vèbal, oditif. Vodou a menm se aprantisaj, eksperimantasyon, rechèch. E se sa k vodou. Aprantisaj, eksperimantasyon, rechèch. Ki bay yon baz de done, ki ba nou sa yo rele filozofi a. Se vodou. Ou pa t vle n al lekòl, men nou fè rechèch, nou fè aprantisaj, nou gen konesans sa yo. Jodi a kounye a, kisa w vle nou fè? Jodi a kounye a, yo antre avèk Ayiti, yo antre Ayiti avèk zam. Yo antre avèk minisyon. Nou wè avèk je nou, se legliz ki vann ti mesye yo zam. Epi nou gen kè, nou di se wonga k manbo ki mete gad sou yo pou yo al touye moun. E tout moun konnen klèman, si Ayisyen konn met gad sou moun pou l al vòlè, tout moun konnen si sa rive fèt, premye nasyon ki t ap gentan pran nou, t ap kidnape nou ale avè nou, se Ameriken. Paske Ameriken bezwen pran tout richès mond lan, li ta renmen gen yon bagay sou li, pou lè yo tire sou li, pou li pa pran bal. Li fè tout sa l konnen. Li gen tout gwo zam. Nou tande Larisi gen Satan nimewo 2 ki pou disparèt Lafrans nan kèlke segonn. Li t ap vin Ayiti, li di Sanbayèl, vin fè tout moun lakay mwen, lè yo tire sou yo, pou yo pa pran okenn bal. Alò se ti mesye Gran Ravin yo ki t ap vin jwenn chans sa a pou yo vin pran pwen an? Kote mesye Gran Ravin yo t ap jwenn chans sa a? Se Ameriken avèk Lafrans ki t ap pran tout bagay sa yo, ki t ap vini pou nou mete pwen sou yo, pou yo disparèt, pou yo pa pran bal, eksetera. Tout moun konnen se voye monte pou yo kapab dechouke vodou. Apre 13 fwa yo dechouke nou. Pou seremoni Bwa Kayiman, yo dechouke nou 13 fwa. Yo touye manman nou. Yo touye papa nou. Yo touye frè nou. Yo touye sè nou. Yo touye pitit nou. Pi fò nan nou tounen kidnaping jodi a. E kidnapè nou ye, pi fò nan nou. Pi fò moun yo te touye manman yo, papa yo a, yo al fè gwoup avèk Izo. Yo al fè gwoup avèk Lanmò 100 jou. Yo pèdi kay yo, yo pèdi tè yo, e yo pa kite yo al lekòl. An 1900, m pa sonje dat la dirèkteman, lè papa m mouri, Petyonvil, yo al legliz Senpyè, yo di, Ey! Pè Lavanti di, atansyon! Moun sa yo e lougawou, mete yo deyò. Yo pa fè antèman papa m. Yo mete l deyò. Yo met kadav-la deyò. Yo di y ap mete deyò. E lougawou. M sonje m te gen 14 an lè sa a, lè papa m te mouri. Yo di mete deyò. On peyi konsa. E nou menm, e si yo menm yo pa chante antèman nou, sètadi nou p ap genyen ak de desè. Nou konprann kounye a? Pandan m al lekòl, yo di pitit kiyès ou ye? M di pitit Andre wi. Yo di Andre Dopeng? M di wi. Papa m te rele Dopeng, mwen non yo ba li, non peyizan. Yo di non, ou p ap ka al lekòl la. Nou manje twòp moun. Depi w konn bat tanbou, ou manje moun. Depi w al nan vodou, ou manje moun. Jodi a, fòk nou vini avèk yon lòt seremoni Bwa Kayiman pou nou kapab mande Leta ayisyen pou yo vin a yon dekrè pou idantite nou. Paske jodi a se jounen idantite chak grenn moun ki la a. Se jounen liberasyon chak moun ki la a. Fò nou mande Leta pou yo vini avèk yon lòt konsèp. Yon lòt Bwa Kayiman ap posib, men se pa jan l te ye deja a. Se pa koupe tèt boule kay la. Koupe tèt boule kay la pa ladan l. Rayi moun ki gen kòb pa ladan l. Moun yo travay yo gen kòb yo, fò yo ka jwi kòb yo. Si w pa gen kòb, al travay. Al chache yon djòb pou w fè. Ou pa ka rayi moun pou w wè machin yo pou w ap boule yo. Ou rayi moun li gen kay, w ap kraze kay yo. Non! Nou konnen gen moun ki vòlè nan peyi a, moun ki vòlè, lajistis la pou l rele yo. W ap travay nan Leta, ou vòlè tout kòb Leta a, fò yo rele w pou w remèt kòb la. Men moun yo ki redi travay, ki fè kay yo, ki gen machin yo. Bwa Kayiman pa voye w al kraze kay moun yo. Bwa Kayiman pa voye w al boule kay moun yo. Ou pa ka vle touye moun yo poutèt koulè po yo. Ou pa ka rayi yo pou koulè po yo. Ou tèlman rayi yo, w ap achte krèm pou boule po pa w pou w vin sanble avè yo. Ou lèd! Kite po w jan l ye a. Ou se lòm nwa. Kite kò w nwa. Se koulè sa k pou ou. Sispann dekale kò nou, fè makakri, fè betiz. Kite koulè po nou jan l ye a. Kite po nou trankil. Pa vin chache gen koulè madanm sa. Se Bondye k kreye l li menm. Kite po l. Se woze ou woze po w, ou pa vin wouj vre. Ou se kòmsi w blese, se yon maleng ou fè sou kò w. Lè w pase bagay w ap bouji kò w. W ap wouji kò a. Kite kò nou trankil. Se sa, jodi a, yon lòt Bwa Kayiman posib, nan lapè, nan lanmou, nan respè, nan tèt ansanm. Ayibobo. Ayibobo!